Yo cobra 1500, 1200, 1000 pesos. Soti 2012 rive 2022, misye touche 1000 goud, 1200 goud, jiska 1500 goud. Men èske ou se sa yo rele ajudante lan, kòmsi moun yo di ki ap ede a, k ap bat manti a, oubyen èske w se moun yo rele maestro a, oubyen èske w se bòs, èske w konn poze pwoblèm? Yo di m ou se yon bon moun, malgre w gen cheve a. Kounye a la, poukisa ou menm ou oblije kenbe cheve sa lakay ou? Kisa menm ki kòmsi ba w pouse, ki enterese w bò kote pa w pou kenbe cheve sa? Bon, pou mwen menm, pou mwen menm, m pa ka di w anyen de cheve m, pase m fèt, anpi tou m pa t gen cheve, anpi tou pandan m vin aji nan yon aj, m arive m fè cheve. Men sa k pase, tout moun, mwen di w sa deja, sa fè 2 fwa m di w sa, tout moun gen sans pa yo, tout moun aji yon fason, ou konprann non menn. Avèk nou, yon rasta, yon dread, m pa konnen si se rasta oubyen dread yo rele nèg sa yo, men m wè misye gen yon pakèt cheve, e pandan nou nan zòn nan la, misye te vle fè yon pale avèk nou. E se yon nèg m toujou wè depi lontan m konn ap wè misye, men jodi a la, li di monchè Frèche, m santi ke w ap fè yon bon travay menn, Se trè lontan nou te bezwen yon moun pou te fè vwa ayisyen an pase isit. Monchè, m vle fè yon pale avè w. E non misye se Nason, jan m di w la deja. Donk, m pa konn de kisa l pral pale. Men misye ta renmen pale nou kèlke choz de li. Nason, kòman w ye, blòdè m? Bon, nou la wi zanmi m, ou konnen, e ou menm frè m, kòman w ye menm? Monchè, nou anfòm, men piblik la ap gade w la, donk nou ta renmen ke ou di nou kiyès ou ye. Se ou ki pou di nou kiyès ou ye, kiyès ki Nason, kisa Nason ye. Pa egzanp, kisa Nason konn fè, kòman Nason viv. E paske nou nan Repiblik Dominikèn la, tout moun ap tande w. Kisa w ka di de ou menm? Bon, m pa ka di anyen de mwen menm, men sèlman konnen nou viv de travay, frè m. Ou konprann? Epi nou viv de travay, depi nou leve, nou jwenn paran nou, si l de travay, nou menm tou nou konpòte de sa, ou konprann? Di m, e ou menm tou, kisa w viv, kisa w konpòte, kòman konpòtman w ye, ou konprann, pandan w isi a tou ou menm nan. Ya, nou anfòm, jan w wè l la, n ap fè yon travay ke Bondye mete nou fè. Nou vle fè vwa ayisyen an pase. Kèlkeswa tip de moun ou ye a, menm si w te bòkò, ou te manbo, ou te masonlòj, ou te pastè, ou te kretyen, donk depi w vle pale nan mikwo sa, w ap pale pou la glwa de Dye. Donk Nason, èske w ka di nou konbyen ane ou gen depi w ap viv nan Repiblik Dominikèn? Bon, m gen kenpòt 23 ane m ap viv nan Repiblik Dominikèn, man. 23 ane, bon, se yon panyòl monchè. Yeah, bon, m pa panyòl non, paske pou w ta panyòl, fò w te ka gen sèdola menm, ou konprann? Ok, pandan w pale de sèdola, èske w ka eksplike kisa ki sèdola? Ki sèdola? Fò w ta ka gen papye jis pou w te ka rezide nan tè a, ou konprann? Se sa k ka jis. Ya, e ou di nou ou gen 23 ane depi w ap viv isi. Kòman w ka di sa an espanyòl? Kòman w ka di mwen gen 23 ane depi m ap viv nan Repiblik Dominikèn? M ta vle w di sa pou mwen an espanyòl. Non, pa gen pwoblèm. Yo tengo 23 años viví pa acá, República Dominicana. Ya, men depi w vin isi, donk m wè se yon rasta resan, kòman nèg yo di l la, ou di nou viv de travay. Èske se biznisman ou ye? Èske ou se yon antreprenè nan peyi a? Bon, kòman w viv? Ki jan de travay w ap di m ke w fè? Bon, m travay mason. Ou konprann? M travay mason. Ah, jan w ye a la, e mason w travay? Ya, m travay mason, m pa fè biznis, ou konprann? Men m wè w gen yon pakèt cheve, men lè w ap travay nan mason, èske cheve sa pa ba w pwoblèm? Kòman w fè l? Non, m siempre usa abrigo. Depi m ap travay, m usa abrigo, epi m usa kepi, ou konprann? Ok, donk lè w di nou travay mason, èske ou se, kòman yo di sa, e timoun ki ap ede? Kòmsi moun ki pa konn mete blòk yo. Kòman ou di sa? Gen bòs, gen. Gen tèminadò, ou konprann, travay. Ya, ban m yon ti deskripsyon de travay mason an, an espanyòl. Kòman yo di moun sa yo? Bon, si puede levantar por la mañana a trabajar, pegando block, tirando panieta, y terminar la casa bien, tirando pieza, así. Ok, pa egzanp, Ayiti, moun ki fòmann nan, kòman yo rele l isi a? Maestro construcción. Maestro de construcción. Claro. Ok, e moun ki pa konn mete blòk la, moun k ap fè mòtye a, kòman yo rele sa isi a? Ayudante. Ayudante. E Ayiti, kòman yo rele moun sa? Yeah. Yo no recuerdo eso en haitiano, no. Kòman sa rele? Do boule. Sa vle di moun k ap fè mòtye a, yo rele moun sa do boule. Moun k ap mete blòk la, yo rele l bòs Ayiti oubyen fòmann. Yo rele moun sa maestro isi a. Donk, oparavan, nan 23 ane, depi w vini menm se konstriksyon w toujou travay sèlman? Sí, yo siempre trabajé construcción. Ok. Nan premye 10 an yo, konbyen kòb ou te konn mete yon jou nan konstriksyon, pa egzanp? Yo comencé trabajando aquí a 1.25 pesos. Ok, nou wè Rasta gon espanyòl sou li k fò. Yo comencé trabajando aquí, li di l kòmanse travay isi a depi a 125 pesos pa jou. Se konsa ou di ou te kòmanse. Bon, m pa konn si m konn espanyòl la byen. Sí, sí, es así, valor. Ok. Donk, m pa tande kòman ou te di l. Èske ou ka redi l pou mwen an espanyòl ankò? Konbe kòb ou te konn touche nan premye 10 ane yo? 1.25. 1.25. Sa vle di misye te konn touche 125 pesos pa jou. Donk, nan 10 an kounye a yo, soti 2012 pa egzanp, a 2022 jodi an, konbyen ou touche? Yo cobré 1500, 1200, 1000 pesos. Soti 2012 rive 2022, misye touche 1000 goud, 1200 goud, jiska 1500 goud. Men èske ou se sa yo rele ajudante lan, kòmsi moun yo di ki ap ede a, k ap bat mòtye a, oubyen èske ou se moun yo rele maestro a, oubyen èske ou se bòs, èske ou konn poze blòk? Terminador, yo trabajo terminador. Ok, li di l se terminador, sa vle di terminador la se moun ki tèmine panno a. Moun ki kòmsi lè yo fin tire mèk la, kisa k rele mèk la? Kisa k rele mèk la? Mòtye. Men e isi a kòman w viv? Tankou pa egzanp si w se yon nèg k ap travay 1200 pesos, 1500 pesos, ou gen bèl mwayen mèt la? Non, ou pa ka gen bèl mwayen pase si w fè kòb la la, si w si l bay se la menm pou gate l, ou konprann. Ay kòb la pa ba l anyen isi a la menm, se an Ayiti ba l. Non, m ta vle w eksplike sa pi klè pou nou. Kòmsi lè w di kòb la pa bale, gen moun ki p ap konprann sa w di a. Sa vle di, lè w isi a la, kòb la pa vo anyen. Men lè w Ayiti, lè w chanje l, li plis ou mwen. Ok. Sou pwen sa a, ou vle fè m santi ke isi a petèt ou pa gen lajan, men Ayiti ou gen kay, ou achte tè, ou fè kay, donk paske kòb la li vo kèlke choz lakay. Kanmenm. Ou ka di nou ke ou gen kay Ayiti, w ap bati oubyen kòman sa ye? Bon, m pa gen kay non, men m gen tè pou m ka bati, ou konprann. Pandan w isi a, w achte tè Ayiti, ou pral bati? M te deja gen. Men ki pwojè ou fè menm? Pandan w isi a, ki pwojè ou fè lakay? Bon, m pa fè okenn pwojè. Men pa bliye ke ou di nou w ap travay 1000, 1200, 1500, donk èske m ka di kòm e moun ki vin isi a, yo gen kèlke choz yo ka fè lakay yo? Wi, se yon bagay konsa l ye, men sa k pase, ou gen dwa poko fè l kounya la, men sa pase, ou va rive panse fè sa yon lè kanmenm, ou konprann. Men m ka di kanmenm, pa di m ap fouye zo nan kalalou, kòm nou konn di l an kreyòl, paske m vle konprann ke, èske jèn ayisyen ki isit yo nan 10 an, yo gen kèlke choz yo ka fè? Èske yo ka ofri tèt yo yon bagay? Wi, kanmenm, pase si w pa yon stil gagotè, men. Depi Bondye fè w ap travay chak jounen, ou konprann. Ok, ou poko bati, men jan w ap pale a kòmsi kòb la ap sanble la. Bon, m pa ka di w kòb la ap sanble la, Bondye konnen. Men, tande, piske m se yon Ayisyen k ap ede Ayisyen isi a, si m ta di w ke, monchè, fò w ta fè nou kado yon 10 000 pesos nan kòb sa yo, pou nou ede Ayisyen ki pa kapab yo, èske w prè pou w ede nou? Bon, m pa ka di m prè pou m ede nou non, men. Nasonè, ki kote w ye Ayiti? Bon, m soti Lenbe. San nou pa bliye mo sa a pou nou di w li, èske w se yon nèg ki konnen mesye sa a yo rele Jezi a? Bon, pa gen moun ki pa konnen Jezi non, frè m. Ou mèt ap viv, ou te mèt se yon bòkò ou te ka ye, pa gen moun ki pa konnen Jezi, paske se Jezi ki kreye tout moun. Vwala. Èske ou fè volonte Jezi? Bon, m gen dwa pa fè volonte l, men m konnen Bondye egziste pou mwen menm. Ou klè wi. Men èske w pa ta renmen fè volonte l? Wi, m ta renmen fè volonte l, men sa k pase, se pa yon lòm ki ka fè m fè volonte l. Ou pa konprann non. Desizyon pa m, m ka achte l, m al legliz. Men, yon moun pa ka di pou m al legliz, sa pa fèt. Non, yon moun pa ka fè w al legliz, men yon moun ka di w al legliz. Pa egzanp, mwen menm m pa prale la san m pa di w al legliz. Non, se yon prensip, wi, se dwa pou w di m ale. Mwen, si m vle, m gen dwa ale, si m pa vle, m p ap janm al legliz. Èske nan zòn kote w rete a la, gen yon legliz ayisyen ou konnen? Bon, m pa konnen, wi, nan zòn nan la gon legliz ayisyen, men se anlè a la li ye, men. Kòmsi w pa janm pase vizite yon lè konsa lè w p ap fè anyen? Non. Men èske aprè m fin soti isi a la, w ap pwomèt mwen ke w pral vizite yon legliz ki pi pre w? Bon, m pa ka di w bagay konsa. Depi m di w bagay konsa, se yon bagay tèt chaje sa ye. Paske m pa gen dwa ba w manti, men sa pa fèt. Bon, ou pa oblije bay manti a. Ou ka tou senp di monchè m prale epi w ale. Si m di w m ale, si m di w m prale, m prale. Bondye simple gon frèt a lanmen pi kale tout sak pran règ ou pa konprann non men pase m pa ka di w m prale api m pa janm ale ou sètoblije wap ba tèt ou manti menn. Nason, kisa sa t ap ye pou ou, pou lè m ta fè yon dezyèm videyo avèk ou, pou yo ta wè kòl nan kou w? Non, sa t ap plèzi ni pou mwen menm, ni pou ou menm, pase, bon, m pa ka fin di w mwen de sa menm. Men pandan w di l t ap plèzi, ni pou mwen, ni pou ou, Donk, nou p ap di pou mwen ak pou ou, se pou Dye sa t ap plezi. Sa t ap fè syèl la plezi anpil. Gon bagay tou nan sa tou, ou konnen lè w ap file yon bagay, ou konprann nou menm, yon lè fò w jwenn pwent li kanmenm. Manti? Sa vle di, ou wè la si yon bagay w ap fè la, se file w ap file yon bagay, pa vre? Men w ap rankontre yon bagay kanmenm, yon lè. Donk, mwen menm m deja rankontre sa m ap rankontre a. Sa m ap rankontre a, se la grâce de Dieu. Mwen jwenn li deja. Paske m ap fè yon travay pou Bondye. Bondye beni m deja. E m ka di w ke Bondye soti lwen avè m. Mwen menm, se sa m vle pou l fè pou ou. M vle kòmsi demen pou temwanye de kiyès ou te ye, de kiyès ou vin ye. Kounye a la, l t ap yon fyète pou mwen menm avèk ou. E pou Ayisyen tou, yon lòt lè pou nou t ap fè yon videyo, pou yo ta wè monchè ou chanje konplètman, pou ap pale de Jezi. Non, sa w di a, se yon bagay fin reyèl li ye. Men sa vle di, moun pa konn di, li pa prè pou l swiv chemen an, pou l swiv yon chemen, ou konprann non. Sa k pase, bon, li gen yon lè konsa, ou konnen. Ok, Nassau, pandan 23 zan ou gen w ap viv nan Repiblik Dominikèn, ou ka eksplike nou enpe de peyi sa? Kòman ou wè peyi an? Kòman Ayisyen viv ladan l? Kòman tretman an ye bò lakay Dominiken yo pou nou menm? Bon, kòman Ayisyen viv? Sa vle di ou konnen tout moun gen fason pa yo. Anpi tout moun gen sans pa yo. M pa ka fin di w kòman Ayisyen viv, ou konprann? M pa ka di w bagay konsa. Menm ou menm, w ap viv pou tèt ou, e pa vre? Ou pa ka di, ou ka viv pou tèt ou, men ou pa ka konnen kòman moun viv menm. Pase se menm sa w sot di m talè a la, gen moun ki viv de travay, gen moun ki viv de biznis, anpi tou gen moun ki viv de lari. Ou pa konprann non menn? Se yon bagay konsa l ye. Ok, m konprann. Men èske pafwa nan travay ou, ou konn jwenn Dominiken ki ba w move vi, ki maltrete w, ki mal gade w, ki minimize w paske w se Ayisyen? Bon, m poko janm jwenn sa nan vi pa m pandan m isi a la, a vrè di. Sa vle di, m p ap janm di ni Dominiken ni aji mal avè m, ni Dominiken nou sil mal avè m. M pa ka di bagay konsa, ou konprann non? Pase m konn ret ak Dominiken nan kay, plas ak Dominikèn, bagay, ou konprann non, men m pa ka di bagay konsa, men. Ok, men e kòman vini an te ye pou ou? Kòman, kòmsi nan zafè papye a, kòman w te rantre e kòman w viv nan peyi a, ki papye w fonksyone? Bon, m pa fonksyone ak papye non, sa k pase, m fonksyone nan sans mwen menm, ou konprann? M pa. Sa vle di pandan 23 zan ou pa janm gen yon papye ke ou legal? Non. E se pandan w fèk sot di m ou konn plase ak dominikèn nan kay, ou pa janm gen pwoblèm? Non, m pa gen pwoblèm. Èske ou konn posede tankou moto, machin, pafwa nan repiblik la? Non, m pa posede bagay sa yo. Anpi tou, m mande Bondye pou m pa tankou stil veyikil isi a la, se pou m bay m believe. Kouri veyikil nan peyi moun menm. Ou konprann? M pa renmen bagay konsa. M pa renmen bagay tankou moto, machin, wi. Veyikil moto m pa renmen sa, m toujou. Ok, Nason, èske ou ka di nou si w t ap voye yon mesaj pou Ayisyen yo k ap viv isit lan? Paske malgre m wè w gen yon gwo cheve, m wè kòmsi, m pa konn si se Louky Douby, si se Bob Marley, m pa konnen. Donk, men, m p ap jije sa mwen menm. Kanmenm ou ka gen yon mesaj. Men m wè w se yon nèg ki trankil malgre jan w ye a. Si w t ap bay yon mesaj, ou t ap bay yon konsèy pou jèn ayisyen k ap viv isi an, kisa l t ap ye? Kisa l t ap ye? Nou pa nan peyi nou, m t ap mande pou tout moun viv trankil. Sèl sa l te ka ye. Ou konprann non menn? Sa vle di, nou leve, Bondye ban nou sante, nou k al travay, n al travay. Ou konprann? Se yon bagay konsa l te ka ye. Èske pandan tout tan w gen isi a, ou pa janm goumen ni avèk ayisyen parèy ou, ni avèk dominiken? Bon, m pa kwè sa non. Sa pa fasil. Pou mwen menm, wi, sa pa fasil paske m pa janm nan pwoblèm ak pèsonn moun menm. Si w t ap mande otorite ayisyèn yo pou yo fè yon bagay pou ayisyen k ap viv isit, kisa w te ka mande? Bon, m pa ka di w, bon, m pa ka di anyen de sa. M pa ka di anyen de sa non. Nason, depi talè a, m nan zòn nan la, m t ap mache, m t ap preche ayisyen yo, menm jan w te wè m t ap preche tou nan premye moman lè m te parèt la. M gen plizyè moun, e sitou se pa gason, se fi, ki di m konsa ke menm si w wè misye gen cheve sa nan tèt li, se yon nèg ki pi swa ke yon kretyen. Alò m pa t dakò pou yo di m sa. Paske yon nèg tankou w pa ka kretyen, pa ka trankil pase yon kretyen. Kounye a la, sa m pral di w, si tout moun ap temwanye de ou konsa, yo di m ou se yon bon moun malgre w gen cheve a. Kounye a la, poukisa ou menm ou oblije kenbe cheve sa lakay ou? Kisa menm ki kòmsi ba w yon pouse, ki enterese w bò kote pa w pou kenbe cheve sa? Bon, pou mwen menm, pou mwen menm, m pa ka di w anyen de cheve m, pase m fèt, anpi tou m pa t gen cheve, anpi tou pandan m vin aji nan yon aj, m arive m fè cheve. Men sa k pase, tout moun, mwen di w sa deja, sa fè 2 fwa m di w sa, tout moun gen sans pa yo, tout moun aji yon fason, ou konprann non menn. Sa vle di, m fè cheve m pa fè l pou anyen, sèlman m still just renmen fason stil rasta m fè l. Ok, Naso m di w mèsi paske w te aksepte pale avèk mwen. Donk la sèl choz ke m te panse ke depi nan videyo a, ou t ap aksepte Jezi pou tout moun wè w aksepte Jezi. Alò si w pa chwazi fè l nan videyo a, Èske w ap pwomèt mwen e w ap pwomèt popilasyon an yon dezyèm videyo w ap parèt tankou kretyen? Bon, ou kapab sa yon lè kanmenm. Anpi tou, m remèsye w anpil tou pou sa w fè a. Ni ekip la, m remèsye nou tout. Kontinye fè sa, anpi tou, Bondye avè nou. Glwa a Dye, ke Bondye beni w Nason. Nou menm tou wi frè m.